M pa konprann, m pa konprann bagay sa. Depi lòt jou, gen yon patnè ki di m l ap rele m akoz de yon vwayaj ke m genyen. Yon moun k ap fè yon vwayaj pou mwen. M sezi, m wè misye pa janm rele m sa. Sa k ap pase misye konsa? Bon. Alo. Kòman w ye patnè pa m? Ou poze? Ah, mwen pa janm rele m de afè bagay la monchè man. Sa w ap fè m konsa man? Ou konnen bagay m bezwen bagay la menn. Ou konnen fò tout bagay prepare nan mwa sa menn, ou konnen nan mwa sa menm fò m ale menn. Wi menn. Ou konnen fò m ale menn. Fò w prepare bagay yo pou mwen. E se ou menm m ap tann. M panse se ou k ap rele m, men se mwen menm ou kite k ap rele w. Fò ou konnen, ou konnen m bezwen fè bagay sa ijan la menn. Fò w fè tout mwayen posib menn pou regle tout bagay yo pou mwen. M konte sou ou wi. An palan de sa, di m kòman fanmi ou ye menm? Tout anfòm? Nòmal. One love wi. Yeah. Se mwen t ap kontwole. Gade, wè m pa mete anpil. Ou wè sa? 45. M pa mete gwo pantalon. 15. Mayo a 16. Ki bò w prale? Bon, w ap vwayaje granmoun. Patizan, w ap vwayaje. Sa w gen? Bon, men koze, kòman nou, nou menm Ayisyen, kòman nou fè konsa? Sa w gen? Kiyès ki te di m ta pral vwayaje? Bon. Kounya, lòske w tande m ap pale nan telefòn nan la, ou bezwen gentan vann mwen lakay dyab. E pa pati m ap pati non, nèg. Ki bò w prale? Se manman m ki malad an Ayiti, m ap fè yon vwayaj an Ayiti epi pou Okay m prale wi, nèg. Ki bò w prale? Okay m prale. 11 points have been won.